Mwen salye w k ap gade videyo sa kounya la. Mezanmi gon gwo danje ki gen sou YouTube, spesyalman pou moun k ap fè YouTube yo. Si w gon YouTube channel, se yon ti channel li ye, m pral di w kisa li ye, men avan m ap mande nou, tanpri, pataje mesaj la, pataje videyo a. Si w gon zanmi w k ap fè YouTube tou, di l sa, voye videyo a ba li, di l non channel la, paske l ap vrèman ede l tou. Sa kapab se ou menm k ap gade l sèlman, epi tou li pa konnen, li pa okouran. Se sa m ka fè sèlman, jis fè videyo an. Nou menm n ap ede m tou, n ap ede m pataje videyo an, paske bagay sa dwe pou moun konnen l. Kisa ke li ye? Se yon machin. Ou ka remake sa konsa, ou gen dwa pa ko remake l. Mwen, mwen remake l deja. Li gen plizyè non. Kisa l fè? Li vin nan ti chanèl piti yo. Depi w fenk upload yon videyo, ou gen dwa poko menm upload videyo a. Videyo a ap upload sou YouTube, li poko menm ale nan piblik pou moun wè videyo a non. Li gentan kòmante. Kisa l di? W ap wè li ekri an anglè. Gen yon chanèl ki rele Logan, li vin sou fòm sa yo. Gen ki rele Sounds, gen ki rele Subs to Me, gen ki rele Calls. Gon pakèt, gen Trap House, gon pakèt. Li ka vin sou lòt non toujou, paske l tou ap chanje non, m pa konn si pou YouTube pa gen kontwòl li. Men yo fè konnen ke se yon pirat moun sa ye. L ap pirate kont moun. Kisa l fè? Li jis ekri Loved it nan kòmantè w la, oubyen li ekri great content, ki signifi ke li renmen videyo la. Konsa tou ka ekri you deserve more subscribers, sa vle di ou merite plis. Kisa l pral, l ap atire w pou w klike pou w abòne a chanèl. Depi w klike ou abòne a chanèl li a, w ap pèdi chanèl pa w la. Sa vle di ke l ap pirate chanèl ou a. Li gen pouvwa sa. Yo fè konnen ke se yon machin ke l ye, e sa l la pou l fè. E pa sèl nou menm li fè sa, mezanmi, se yon pwoblèm global li ye. Gen anpil videyo ki gentan fèt sou sa, moun blan ap pale de sa, yo pèdi chanèl yo. Sa ka rive sa poko rive w, mwen menm spesyalman m jwenn kòmantè sa nan plizyè videyo m. Lè m al chèche videyo yo, m te jwenn kòmantè yo gen efase gen m jwenn la toujou. Ou menm tou sa ka rive l rive w. Si w gon zanmi w gen k ap fè YouTube avè w konn pale, pran videyo sa pataje l avè l. E pataje l lòt kote tou pou lòt moun ka wè l. Mezanmi pa fè rasis avè l, li vrèman enpòtan. Mwen pa konnen si w klike l, si sa ap rive w non, paske m poko janm klike l mwen menm pou sa rive. Men m tande gen moun k ap plenyen sa, yo pèdi chanèl yo, k ap sipliye pou yo ka jwenn chanèl yo back. E tanpri, pa menm antre reponn yo, pa menm like pou yo, paske si l gen pouvwa pou li klike sèlman yon ti inosan kòmantè ki di w l renmen videyo w lan, e w klike sèlman epi tou, ou pa janm konnen, li gen dwa si w reponn li sèlman, li gen dwa pran l, paske yo jis fè konnen ke se sa l la pou l fè. Mezanmi, tanpri pran prekosyon avè l. Men plizyè non ke yo genyen. Gen youn ki rele Logan. Gen youn ki rele Trap House. Gon lòt ki rele Subs to Me. Gon lòt ki rele Sounds. Gon lòt ki rele Calls. Ki kòmantè yo kite, yo gen dwa bat yo di loved it. Calls la k renmen di sa. Sa vle di l renmen videyo la. Ou menm ki wè kòmantè an anglè a, spesyalman mwen menm premye fwa m wè l mwen menm, m di waw, gade gentan gen blan k ap gad videyo m nan, m kontan anpil, mwen m jis like. Men e kounya m ap reyalize ke si tèt mwen te cho, m te kouri al abòne a chanèl li a, pase m t al vizite chanèl li a, mwen wè gen anpil abòne. M pa konn kòman l fè pou jwenn abòne sa, se konsa l jwenn pou l fè abòne l yo. Li gen anpil abòne, li gen 131 mil abòne. Men m pa t klike pou m abòne. Men se aprè m ap vin konnen ke depi w annik abòne avè l, w ap tou pèdi chanèl la, w p ap gen aksè a chanèl ou a. Se rete w ap rete w ap pa ka antre sou li. Enben sa m di w, kisa w renmen di? Yo renmen di loved it. Loved it la sa vle di l renmen content ou an. Ou menm si tèt ou cho, kouri. Di woy mezanmi men blan felisite m, banm abòne avèl tou, se abòne l abòne avèm, banm abòne avèl tou, ou gen dwa pran nan pyèj. Menm anyen pa fè avè yo, pa menm reponn yo, pa fè ankenn entèraksyon avè yo, pa menm like menm. Sa pou senpleman fè, swa ou delete mesaj la oubyen ou report li. Sa vle di ou pote yon rapò bay YouTube, ou voye fè konnen ke e nwi l ap nwi w. Yo fè konnen ke se yon mesaj spam li ye, li vini sou tout chanèl. Ou gen dwa gen 2 views sèlman epi tou gentan jwenn kòmantè a. Se sa l la pou fè. Depi video a fenk upload li gentan jis kòmante. Men lòt kòmantè a konn di great content. Sa vle di bon video, bagay. Ou menm depi ou wè kòmantè sa yo, jis inyore yo. Gen lòt video, men lòt kòmantè konn fè ankò. Yo konn di you deserve more subscribers. Sa vle di ou merite plis subscribers. Sa vle di tout jan de pawòl sa yo renmen di anba l. Gen anpil moun k ap pèdi chanèl yo akoz de vòlè sa yo. Moun k ap pirate ti chanèl moun. Mezanmi, li difisil anpil pou grandi yon chanèl. Mwen m ladan l tou, m konn kijan l difisil. E pa bagay fasil. Au jour le jour pou w ap grandi yon chanèl, pou w ap fè videyo, pou w ap fè chanèl la mache. Pou kite yon vòlè konsa avèk yon ti kòmantè inosan konsa, men yon lòt kòmantè konn di ankò, wanna be friends, sa vle di yo anvi zanmi avè w. Pou kite yon ti kòmantè inosan konsa, pou moun nan gentan vòlè chanèl ou a, epi tou, ou pa gen aksè avè l. Sa vrèman di. Ann pa fè egoyis avè l, m konnen nou kapab ede m, m fè pati pa m nan deja, m fè videyo a, m fè nou konnen sa, tanpri ede m. Anpil men, chay pa lou. Epi tou n ap pataje videyo a zanmi nou, se sur nou gon zanmi k ap fè YouTube tou. Men mwen m gen, m gentan fè konnen sa tou, m pataje sa avè l. Pran videyo a pataje l avè l, non an fasil, se nan Stevency. Jis pran non an ekri l tou, on kote pou ka di moun nan pou l al gad videyo a tou, paske n ap sove anpil moun, pou n pa konnen ke sa ka rive, ou poko rive w, men li rive on lòt moun. M ap mande moun k ap gad videyo a tou, si sa rive w, kite on kòmantè anba kòmantè a, di m si sa rive w tou. Selon sa ke yo fè konnen, gen dè milye de chanèl, ti chanèl piti sa yo, ki ke misye gentan pirate. Bon, YouTube poko fè anyen, gen gwo chanèl ki fè video sou sa k pale de sa, youn ki rele Evans 111, si nou vle nou ka gade men se an anglè ke l ye, li pale sou sa, gen yon pakèt lòt moun toujou ki pale sou sa, pou YouTube ka voye yon je gade pou l wè sa l ap fè men poko gen anyen ki di, men avan m ap mande nou tanpri pran prekosyon, youn di lòt, e Pa okipe kòmantè sa yo. Jis delete li si w vle oubyen report li depi nou jwenn li jis fè sa konsa. Aktyèlman la pandan map pale avè w la, chak jou kap pase gen moun kap pèdi chanèl yo. Sa ka rive an Ayiti gen anpil moun kap pèdi chanèl yo men ou poko konn sak fè sa tou. E pataje mesaj lan. Men gon bagay map di nou tou, Bat pou ke pa kòd nou genyen sou YouTube channel nou an se kòd sa la sèlman nou gen sou YouTube. Pa bat pou nal metel oken kote sou rezo sosyo tankou Facebook nou Twitter nou. Sa son lòt teknik ankò. Moun kap pirate bagay moun yo tankou rezo sosyo yo, si tankou li pirate bay Facebook ou, Depil pirate li gen menm kòd avèl li ka pirate tout rezo sosyo nèt. E dim nan kòmantè si nou vle kòman poun chanje modpas nou sou youtube dim sa nan kòmantè e map travay sou videyo a depi nou dim sa. E chanje youtube modpas nou sa vle di ke bat poun ka fèl pli long tou tankou la mete senbòl ladanw pa mete ti bagay senp tou men bat poun tou sonjew si nou te ka fèl avèk 16 Dijit konsa l tap pi bon. Pa fè l a 8 dijit. Sa vle di, fè password nou yon ti jan vrèman konplike, men ekri l yon kote tou ke nou pap janm bliye tou. Yo pa konn kiyès kap fè sa, se yon enkoni ke li ye, mezanmi. Pa kite dekourajan sa dekouraje w pou l vòlè chanèl ou, pran prekosyon. Pa kite vòlè sa pirate tout travay di ke nou fè yo. Mwen di w mèsi dèske w gade videyo m nan. M di w mèsi dèske w pral pataje videyo a pou sove yon pakèt ti chanèl piti. Epi tou m ap di ke m ap toujou fè jan de videyo sa yo pote pou nou. Tanpri abòne avèk chanèl mwen an. E n ap wè yon lòt fwa. Bye.